Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Valentines Louis e jodi a n ap gen yon gwo bout atis sou plato Satelit TV a. Avan n ale pi lwen, n ap salye sponsò nou yo ki se Swan Chic Boutique, Madam René Désir. Pa bliye abòne a chanèl lan, kite yon kòmantè, kite yon like epi pataje l. Atis nou jodi an se Wozo G El Único. Jan m te di nou an, nou kontan genyen Wozo G El Único sou plato Satelit TV. Wozo, sa k pase? Yo, Valentines, sa k ap fèt? Deja, m salye tout moun ki pral gad videyo a. M salye Satelit TV. M te kontan reponn a apèl la, so m la, nou pral pale, bro. Ok, e avan n ale pi lwen, Wozo, e fon ti flashback de atis lan, e fon ti pale de atis lan, kiyès ki Wozo G, e depi kilè Wozo G ap frape nan rap kreyòl lan? Wozo G se Moïse Sony, e m ap frape depi 2004, so nou pa janm sispann fight ou konn bagay yo. E 2019 la, m jwenn yon nouvo label, e yon lòt avanti, yon lòt paj ouvè sou istwa, epi n ap frape, ou konnen. Ah, ok, sa vle di Wozo G jwenn yon nouvo label. M sonje w te gen yon label deja, sa k pase w avèk label sa? Anfèt, se pa t yon label non, se te PMG, m ka di se te yon gwoup jèn ki te met ansanm pou nou frape, ou konprann. Andy te envite m fè pati de pwojè a. Pa t gen kontra k siyen, misye te renmen talan, epi n ap frape, lè m vin jwenn label la, m di yo, la nou jwenn yon lòt bagay, epi misye di, siyen, n ap frape, toujou menm bagay la. M toujou PMG, anyen pa chanje. Ou pale de yon label, ou pale de label PMG, men m pa t vle pale de label PMG. M konnen se pandan ou te nan PMG, ou te siyen yon kontra avèk yon Focus. Focus? Yeah, Focus Entertainment. Se nouvo konpayi a. Anfèt, jan m di w la, PMG pa t yon label, PMG se te plis. Èske pa t Natcom oubyen, pèmèt mwen site sa, m sonje te gen yon bagay konsa. M te gen yon kontra a Natcom, men se te tripotay ki te fè m jwenn li. Men jiskaprezan, m siyen kontra, yo gen 3 mizik ki sou platfòm Natcom nan, m pa janm konn anyen, donk m pa tèlman pale de sa, men se pa t sa. Ah, sof ke pa gen moun ki pou fè swivi an, oubyen sa k pase? Men pa moun ki pou fè swivi an non, se te tripotay ki te di m l ap ban m yon kontra Natcom, m ta ale, m siyen kontra tout bagay, mizik mwen sou platfòm nan. E m pa vrèman konn ankenn detay sou sa, men se bagay ki gentan pase, nou pa tèlman ret sou sa. Aktyèlman la, se jan m di w la, se Focus ki siyen, men se avè l n ap frape la. Ok, Wozo, m konnen vrèman ou gen yon pakèt tan depi w ap frape, jan m sot di an talè a la. Èske mizik sa ou fèk sòti avèk Rere Mwen an, èske se yon mizik ki anonse yon mixtape, yon demo, yon pwomo? Paske m konnen ou nan kad pwomo lontan, ou gen yon bon ti tan ou nan kad w ap fè pwomosyon. Wi, mizik sa se, m ka di, se karyè m li relanse totalman, ou konprann? Paske avan se te avèk PMG e kounye a se avèk Focus. Donk, menm premye mixtape m te genyen ki an preparasyon an, nou pa pran youn nan mizik yo, se relanse m relanse karyè m totalman. E mizik sa li anonse yon EP m genyen ki pou lage. Donk, m panse se konsa. Kòmsi ou santi avèk Focus gen plis avni. Èske ou santi gen plis avni? Wè, jisteman, paske nèg yo ban m plis posibilite. E m wè bagay yo pi fasil tou avè nèg yo. E m ka di se yon fanmi, nèg yo ankadre m, nèg yo renmen m, nèg yo, tout bagay yo fasil pou mwen kounye a, franchman. E kòman ou wè feat sa a avèk Raymond, èske gen yon piblik ou lòt piblik ou touche? Paske Leyogàn yo souvan di se yon pakèt atis ki rete kominal, se atis k ap travay pou Leyogàn sèlman, malgre nou konnen nou gen yon pakèt talan. Men èske ou santi aprè mizik sa a, aprè feat sa a, ou santi ou gen yon lòt piblik ou touche? Wè, jisteman, paske fò m di w, m te gen mizik lan e labèl la te mande m yon atis pou m fè l. Li di chwazi nenpòt atis. Epi m di, m konnen Ray gen yon fan base anraje, e sitou e fanm sèlman pi fò. M pa ka di fanm sèlman paske gen gason ki renmen. Men m ka di fanm sèlman. M te di, si m jwenn Ray, sa ap ede m pran yon pati nan fan base li a. Donk se te nan optik sa a m te chwazi misye. Men sou EP a ap gen anpil lòt gwo bout atis. E m panse m ap kontinye touche yon kantite lòt piblik jiskaske m kreye pwòp fan base ke m bezwen an men menm. Ok, trè byen. E èske Ray Raymond se yon feat konsa konsa oubyen w ap toujou kontinye travay avè l? Anfèt, m panse se yon kolaborasyon k ap dire mwen menm avèk Ray paske manadjè misye a se kondisip lekòl mwen e lè m te mande misye Ray, li te di depi Ray tande mizik la l renmen l, l ap frape avè w e lè m prezante misye pwojè a, misye wè l e depi lè m ka di nou kreye yon amitye e gen lòt bagay k ap vini. Ok, gen lòt bagay k ap vini. Ok, lòt kesyon mwen gen pou ou, e pou Wozo, e m remake ou genyen omwen, konbyen moun ki gentan se ki wè mizik sa, ki wè videyo sa? Ah bon, m panse Konpa Groove gen prèske 60 000 moun ki wè l sou li, e chanèl mwen an prèske 35 000, chanèl Rey la prèske 30 000, donk m panse gon kantite. E san konte Instagram, Jeanne, Jeanne 12 Pimp News, tout lòt moun k ap ede travay la fèt yo. E menm jan Satelit TV pral fè l, pral gon kantite moun ki pral kòmanse dekouvri, donk se konsa. Ok, poukisa m poze w kesyon sa? E pou si m ta rive Gran Gwav, si m ta pale de Wozo, èske non sa ap sonnen nan zòrèy moun yo? La a Gran Gwav. M panse tout kote kounye a la si w pale de Wozo non an ap sonnen. E se pa sa non vrèman non ki preokipe m. Se pa pou rive Gran Gwav pou non m sonnen, m bezwen tout kote nèt nan peyi a depi w di Wozo pou yo konn kiyès li ye. Non, se pou pi piti wi, paske n bezwen sa. Yeah, m panse nan yon ti tan. Paske Leyogàn yo di nou. E pa kounya, e pa kounya. Pou m onèt a tèt mwen, m pa kwè kounya si w al Gran Gwav wa non w ap site. Men m panse nan kèlke mwa, sa, e pa sèlman Gran Gwav, e tout kote lè w di Wozo l ap site. Ou gen estrateji pou sa? Wi, nou gen estrateji, nou gen foug, nou motive. Konparativman a lontan, bon m pral ba w yon senp, yon bagay ki, yon diferans ki gen. Si e lontan ou te di m, ou te envite m nan la, tout dezè m pa t ap la. Ou konnen kiyès m ye deja. Kounya la ou oblije pou bay yo serye. Ou wè ki motivasyon m gen, chak posibilite m jwenn, m ap eseye, m ap eseye pwofite, pwofite, e jiskaske m fè sa m gen pou m fè a, paske laj ap monte, e fòk gen bagay ki fèt. Ok, ok. Ou kòmanse avèk pwomosyon an seryezman nan tout lòt zòn yo oubyen ou poko kòmanse avèk yo? Wi, pwomosyon an kòmanse nan radyo a televizyon an atandan, avèk sou entènèt la. E nou kite toune medyatik la pou aprè peyi a jan l ye a la, ou konnen. M gen anpil entèvyou nan anpil televizyon avèk anpil medya ki enfliyan. Donk n ap kite yo pou aprè peyi a nòmal. An atandan n ap jere entènèt la. Ok. Men m wè mizik lan dote de yon trè bèl videyo. E kiyès ki fè videyo sa a? Èske se menm pwodiksyon an? Èske se yon package? Oubyen se konsa konsa ou fè videyo a? Non, se Woodmark ki fè videyo a. Woodmark se reyalizatè ki travay avè anpil. E lè nou te, m te pwopoze pou Ariel Image fè videyo a. E li te di non, se a Woodmark pou n frape, epi se Woodmark ki frape videyo a. Ok. Kolaborasyon avèk atis lan, avèk Ray Raymond, èske li te trè fasil pou te atenn atis lan oubyen sa te fè swiv yo? Ya, li te fasil paske, e jan m di w la, m te gentan gen lyen ansanm avèk manadjè misye a. Difikilte ki te ka genyen se si mizik lan pa t rive sou li. E lè m te prezante misye tèks la, misye te di, yeah, m renmen l. E depi nan premix lan, misye te di m, yo, mizik lan vrèman bèl. M ka di, li te di m ka di se premye kolaborasyon m fè, m renmen tande mizik lan konsa. M konn annik fè kolaborasyon yo e vre m wè y ap mache, men sa m te renmen lan. Wi, m te wè sa sou paj misye, li te di moun Leyogàn nou gen atis nan men nou. Alèz, alèz. Mèsi Wozo G, Satelit TV remèsye w paske w te reponn avèk envitasyon nou. Mèsi Satelit TV, mèsi Valentines. E deja m ap envite tout fan mwen yo al abòne avèk chanèl Satelit TV a, kite yon kòmantè e kontinye gade videyo a si w swiv mwen. Respè! Mèsi a chak grenn moun ki te konekte sou Satelit TV, yon lòt show se pou trè pwochènman e wap gentan konn lòt atis kap sou plato a. Pa bliye abòne a chanèl lan, kite yon like, kite yon kòmantè epi pataje l. Fòs ki nan feblès ou, dyaman k nan ti kès ou, òdòd nan ti grès ou, kalite k nan ti mès ou. Pa gen koup ki pafè, viv ansanm konplike, men lè w konn renmen w fè piman, bay lavi w gou menm kan l pike. Mwen pa pwomèt ou latè, men yon kè sensè.